Magalie genyen son, menm si se nan telefòn li, fòk mwen, m ap pran son an nan telefòn li, si se vre. Paske m gen teknoloji pou sa. Epi m mennen batay lan. Nan moman m fè, m sot pale avè nou la, mwen jwenn son an. M jwenn konvèsasyon Magalie avèk Dickson. Dickson se misye k mouri an. E misye te pale nan telefòn avèk Magalie Habitant. Fò m te verifye son an avan m lage l, pou m te otantifye l, epi an menm tan, paske 2 moun yo, m konn vwa tou lè 2. M konn pale a Dickson. Fò m te wè si se li menm, epi fò m te wè si se Magalie tou. Sa se 1. Kounye a nou sonje Barbecue dènyèman, semèn pase a la te vin di Dickson pale avè l. Dickson te vini, e li ba l telefòn li pale, li pa t anrejistre. Se paske li, se pa sou telefòn pa l li t ap pale k fè l pa anrejistre. Barbecue te pale bagay sa semèn pase a. E se apre bagay sa vin genyen yon lo de deblozay nan la Repiblik. Bon, m pral pèmèt nou tande nou menm avèk 2 zòrèy nou. Paske mwen m pa fè nouvèl, e m pa konn bay nouvèl. Talè wi, e lè m mande w pou w lage, m poko mande w. Nou menm pou tèt pa nou, n a pral fè yon ide de konvèsasyon an, paske m pa gen m sere anyen pou pèsonn. E si lè Magalie t ap pale a, li pa t nonmen non moun, nan entèvyou li t ap bay nan Karayib la avèk nan sa li t ap bay nan Maten Deba, men e nan konvèsasyon an, m gen 2 konvèsasyon Magalie. M gen youn li fè avèk yon chofè, epi m gen yon lòt li fè avèk Dickson li menm menm. M ap pase tou 2 son yo pou nou lan emisyon an, epi nou menm n a fè tèt nou yon jijman. Paske sa k rive, lè yon nèg chèf an Ayiti oubyen yon fanm chèf an Ayiti, yo mande w rezilta sou peyi a, yo pa voye w vin toye okenn moun. Nou gon mòd depi nou sou pouvwa, depi nou pran pouvwa an Ayiti, n ap chache moun pou ki touye moun pou nou. Se rezilta yo mande nou. Nou tout bezwen prezidan, nou tout bezwen premye minis, nou tout bezwen minis, nou tout bezwen chèf. Nan lè pouvwa nou lan men nou, nou pa ka bay rezilta. N ap fè, nou fè traktasyon, nou fè tout bagay, epi nou tonbe lan touye moun. Paske sa k rive, nou konnen lajistis p ap arete nou. Klamè piblik mèt te pale, pa gon grenn moun k ap pran prizon, pa gon okenn moun y ap arete. E pa mande Bondye si se yon malere ki mouri a. Lè se yon malere ki mouri, e kankou se yon chyen ki mouri an Ayiti. E pa genyen pwoblèm de yon malere ki mouri. Sa ki vin fè ke e nèg ki chèf an Ayiti, yo alèz pou yo touye moun. E bagay sa fè ke anpil moun mouri lan afè politik an Ayiti. M pral envite nou tande tou lè 2, ban m wè kiyès m ta fò, ban m wè ki, ban m, tann mwen yo poko lage non, ban m gade kiyès m fò lage avan nan 2 son yo. Ban m gade, ban m fè yon ti tann mwen lè, e, mesye dam. M pral gade kiyès m ap fò lage avan. M ap fè, ou mèt lage yon ti Stéphanie pou yon ti segond. Fèmen mikwo m nan. Bonjou, bonswa tout moun, se Stéphanie Beauséjour, mwen pase vin raple nou pou nou kontinye abòne a paj Team Roody Officiel sou YouTube a Facebook. Nou tounen, sa m te bezwen, m te bezwen wè ant 2 son. son yo, e kiyès pou m lage avan, paske yo tou lè de. Nan eskize mwen, mikwo a te fèmen. Wi, m t ap di nou ke nou tounen. M t ap gade pou m wè ant de son yo, kiyès pou m te lage avan. Paske gen youn. Gen youn se suit lòt la li ye. Ou mèt lage premye son an, lè w fin lage l w ap tounen sou mwen avan n lage dezyèm son an. M pral envite nou tande e se Magalie Habitant k anrejistre misye. M pral envite nou tande diskisyon Magalie te genyen avèk Dickson sou telefòn tou lè 2 moun sa yo, men Dickson pa t konnen se Magalie t ap anrejistre l. E ban m ban m pèmèt nou tande son sa. Mwen t ale. Ronald k ap rele m. M al chache enfòmasyon 2042 a m pa ka jwenn. Poukisa w mande m poukisa e ou m poze kesyon sa a? Sa k fè w di m sa? Ronald, kote w ye? Enben oke, ou mèt tann mwen. Wi, desann non Nene. Wi. Poukisa w di m, poukisa w di m e ou m poze kesyon an? Sa k fè w di sa? An m di w, w annik rele m, pa gen enfòmasyon w ban m nan k manti. Ok. Sa m di w la e verite? Yeah, e mwen ki te sou teren an. An e ou k t ale a? Bon wè, bon m pa menm konn si se ou menm menm. Ou wè bon mèt Dickson m pa menm konn si se ou. Tou senpleman yo di m Jil voye di moun, m pa menm konn si se ou menm. 100 goud depi atè, se de men vid, yon vye motosiklèt, dlo. Ou te pale a Izo vre? Non, m pa pale a Izo. Kiyès ki pale a Izo? Pa gen lòt gran frè a k pale a Izo. Ki gran frè kiyès? M fè twazyèm nan nèt, men m pa fè anba a. Ou fè, ou fè, ou fè, ou fè, ou fè Ti Lapli? Yeah, m fè Kris. Ou fè Kris? M fè Babè. Ou fè Babekyou? Yeah. Gade w wè, m pa menm konn si se ou menm menm. Yo ban m enfòmasyon an jan li a, bon wè m pa menm konn si se ou menm menm. Bon kisa Jil ba ou an retou? Anyen. Maten an m a yon nèg m ap pale, nèg la di m konsa, E ou menm Dickson, ou wè nèg yo p ap sèvi avè w. Yon nèg ki di m yon bagay, montre m m p ap montre l. Bon zanmi m, li di m m p ap montre l devan w. E avè w nèg yo p ap sèvi. Misye di m ou konn sa k fè m. Nèg yo p ap sèvi avè w, nou pral goumen anfas nèg yo. Harrison Ernest rele m yè swa l pale avè m. Gon bagay k ap fèt la e mwen l voye kòm reprezante l kòm kontwòl. Mwen menm m gen 2 pitit. Si m te vle sot anlè a 2 milyon goud m t ap soti avè l. Pou respè pa m, m pa manje lajan sa yo kòlèg. Harrison di m ou pa respekte moun tou non. Pa ka di l w ap rele l, ou pa janm rele l. Prezidan Jules konfime 100 pou 100 verite. Nou pa la, li voye moun kote Izo, li pa la Izo, li pa la Ti Lapli, li pa la avèk Chris. Yon ti jèn jan nan Dèlma 42, yo voye kont Babekyou. Son an ba. Ka vin fò pou kontwole son an, n ap repase, n ap repase l. Men fò moun yo konprann wi. Se Dickson k ap pale a Magalie Habitant, k ap konfime. Wi, l t al wè, dayè nou tande l nonmen non Ti Lapli, l nonmen non Izo, li nonmen non Babekyou. Kòm moun yo te voye l kote nèg sa yo al negosye. Nou sonje Babekyou t ap di sa semèn pase a? Sa k fè m di nou lè Babekyou ap pale l pa fou. Ebyen se son sa ki nan lari a la. Repase l avèk plis volim pou moun yo tande paske moun yo pa tande byen. Repase. M al chache enfòmasyon 2042 a m pa ka jwenn. Poukisa w mande m poukisa e ou m poze kesyon sa a? Sa k fè w di m sa? Ronald, kote w ye? Enben oke, ou mèt tann mwen. Wi, desann non Nene. Wi. Poukisa w di m, poukisa w di m e ou m poze kesyon an? Sa k fè w di sa? An m di w, w annik rele m, pa gen enfòmasyon w ban m nan k manti. Ok? Sa m di w la e verite. Yeah, e mwen ki te sou teren an. An e ou k t ale a? Bon wè. Bon m pa menm konn si se ou menm menm. Ou wè gen pwoblèm Dickson m pa menm konn si se ou. Tou senpleman yo di m Jil voye di moun, m pa menm konn si se ou menm. 100 goud depi atè, de men vid, on vye motosiklèt, dlo. Ou te pale a Izo vre? Non, m pa pale a Izo. Kiyès ki pale a Izo? Gen lòt gran frè a k pale a Izo. Ki gran frè kiyès? M fè twazyèm nan nèt, men m pa fè anba a. Ou fè Ti Lapli. Yeah, m fè Chris. Ou fè Chris. M fè Babe. Ou fè Barbecue. Yeah. Gade wè, m pa menm konn si se ou menm menm. Yo ban m enfòmasyon an jan li a. Bon wè m pa menm konn si se ou menm menm. Bon kisa Jil ba ou an retou? Anyen. Maten an m a yon nèg m ap pale, nèg la di m konsa, Yo men Dickson, ou wè nèg yo p ap sèvi avè w. Yon nèg ki di m yon bagay, montre l m p ap montre l. Bon zanmi m, li di m p ap montre l. E avè w nèg yo p ap sèvi. Misye di m ou konn sa k fè m. Nèg yo p ap sèvi avè w, nou pral goumen anfas nèg yo. Harrison Ernest rele m yè swa l pale avè m. Gon bagay k ap fèt la e mwen l voye kòm reprezante l kòm kontwòl. Mwen menm m gen 2 pitit. Si m te vle sot anlè a 2 milyon goud m t ap soti avè l. Pou respè pa m, m pa manje lajan sa yo kòlèg. Harrison di m ou pa respekte moun tou. Pa ka di l w ap rele l ou pa janm rele l. Pa gen benyen kache lonbrik non. Si nou tande konvèsasyon an byen ant Magalie Habitant avèk Dickson Oreste, Dickson mouri. Dickson di byen se Gérard Gilles ki voye l. Al se sa l ap konfime bay Magalie. E sa fè Magalie ap pede di l gen prèv, li gen prèv la. Bon, kounye a Gérard Gilles gen pou l defann tèt li. Men li klè la sou son sa, se moun ki mouri an, li di se Gilles ki voye l. E nou sonje Babekyou te pale pawòl sa semèn pase. Gilles fè silans, li pa janm di anyen sou dosye sa. Bon, m konprann li tou. Men ke kounye a son sa li nan lari, paske se son an pran lari, e Gilles pral gen pou l bay esplikasyon a peyi a. Kijan l fè te voye Dickson kot Babekyou, kot Ti Lapli avèk kote Izo. E non Gilles site la. E moun ki mouri a site non Gilles. Gon dezyèm son, Magalie Habitant k al rele chofè Gilles pou fè l esplikasyon. Ban m pèmèt nou tande dezyèm nan. Epi n ap tounen apre. Prezidan Jules konfime 100% verite. Nou pa la, li voye moun kote Izo, li pa la Izo, li pa la Ti Lapli, li pa la avèk Chris. Gon ti jèn jan nan Dèlma 42, yo voye kot Babekyou. Ou wè boule, yes, m siyen dèyè sa. Kisa? Se CP osnon Jules? Jules. Paga si e Jules sa non si. Mwen gen prèv. Wi Junior m gen prèv. Junior, je jure devan Dieu. Junior yo fout mwen 10 bal. Mwen gen prèv. Bon, m pap avanse. Si w di sa. Junior kem mande Bondye yo fout mwen 10 bal m gen prèv. Prèv a la men. M gen prèv a la men. Aben nèg isi pa ka sèvi avè yo. M gen prèv a la men. Epi peryòd. Mwen gen prèv a la men. E mwen k rele Magalie Habitant an. Aben, m pral pale a misye. E mwen k rele Magalie Habitant, m gen prèv. M pral pale a misye. E mwen k rele Magalie Habitant, m gen prèv. Prèv a la men. Dakò, dakò. E mwen k rele Magalie Habitant an. Batay li ye. Batay li ye. Batay li ye. Ou tande, nèg isit moun pa ka sèvi avè yo. Sa se chofè Gérard Gilles. Dè Magalie fin pale a Dickson nan, li gen bagay nan men l, epi l ap bay chofè Gilles la presyon ki di se CPT a ki te voye misye, se pa t Gilles. Magalie sèmante, l di non, se pa CPT a, se misye, se Gilles pou kò l, paske li gen prèv. E jwèt pou lajistis. M sonje m toujou di nou mwen m pa ret a okenn moun. Gérard Gilles, si gon moun nan CPT a m konnen e li menm. Si m t ap sere pou li, son sa m pa t ap pase l. Pa gen pesonn mwen menm an Ayiti. Depi yon nèg fè vakabondaj ou, peye vakabondaj ou. Bon kon a son sa, DCPJ avèk lajistis genyen pou yo otantifye l. Sa ke m fè deja mwen menm wi, men m pa lapolis. Se yon ti emisyon m genyen bò katedral. Kòm son sa l ap pran lari kanmenm. M se premye moun ki pase l, men e pa sèl mwen ki genyen l non. Son sa ap pran lari kanmenm. Mwen genyen l, mwen pase l. Si m pa gen anyen, m ap sere pou pesonn. E Magalie se sa l gen nan men l, l ap fè chantaj avè li pou li pou l di l gen prèv nan men l. Gilles ou lan yon dezyèm skandal wi la. Pandan w lan skandal BNC, kounye a ou lan skandal Dickson. A fè w 2 skandal nan mwens ke 3 mwa. Afè Ou konprann? Ti nèg la mouri asasinen. Misye Dickson nan son ti nèg ki bat kò l tou men bat kò ou pa. Ou wè l gen antre nan tout baz gang yo. Sa se wè li fè li di w li fè tout twazyèm nan. A di li fè Ti Lapli, li fè Izo, li fè Krisla. Apre sa, Babekyou te esplike bagay sa, li te di misye t al kote sa yo, nèg yo pa, nèg yo di l mo a se prezidan ki genyen l, fò l al wè prezidan an, e sa k fè misye t al wè Babekyou. Mesye, e se sa m ap di nou an, se leta k kreye gang yo. Sa Gérard Gilles pèdi nan voye moun kot gang? Gang yo yo k mèt yo? Yo k te kreye yo? M pa wè sa Gilles pèdi nan bagay sa. Pou te voye Dickson kot moun pou ou. Sa vle di donk pwoblèm peyi sa pa pou demen. Pase on nèg ki nan leta pou jan bagay sa ye la se kanpe lwen gang, kanpe lwen. Sou menm si on gang ta jwenn telefòn, pase nèg gang yo gen telefòn tout moun, tout moun yo vle ap jwenn telefòn moun nan. Menm si on gang ta rele w lan telefòn, se rele anmwe kouri fèmen pou li. Epi w al pot plent nan dcpj. Mwen konn ale vwa ke konn a men gon nèg ki di ou te voye l. Tout moun tande son an li klè. Konn a nèg la mouri. Nèg la mouri asasinen. E pa lafyèv ki touye l, ni e pa aksidan. Konprann? Pwoblèm yo anpil nan band Ti John, les problèmes sont nombreux. Ala de koze papa. Se de bagay konplike ke ou lon peyi epi Peyi a chaje ak pwoblèm. Si leta deside l ap negosye ak gang yo, se yon bagay k ap leta. Leta ap di l klè, men ki negosyasyon y ap fè, men, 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 epi gang yo ap gen reprezantan yo, leta ap gen moun pa l y ap negosye, men ki jan y ap depoze zam, men sa y ap ba yo, men bagay. Men on moun, se yon plan endividyèl, ou pa kapab pran desizyon endividyèl ou pou kont ou. Pou voye moun al negosye pou ou, al negosye ki sa? Fò m jwenn Jil wi. Apre sa m fin lage la, fò m jwenn Jil. Menm si se lè m fin resevwa. Bon, jodi a m prefere fin a midi. Menm si se lè m fin resevwa Pyè, fò m jwenn Jil. Paske sa m tande yo, m pa kwè se vre. Fò m jwenn Jil. M ap pale a Jil nan twazyèm pati emisyon an. Fò m jwenn Jil jodi a. M pa pe. E, di ou fè bagay ak mwen. M gen telefòn Jil sou telefòn mwen. M pa gen non an ekri men m genyen li. Si m byen chèche m ap jwenn li. Se bwa a mare la mesye dam. Magalie te anrejistre ti nèg la lè l t ap pale avè l la. Sa di nèg avèk konvèsasyon sa l gen nan men l lan, li sa se pa byen li menm li di ke yo dèyè l pou yo touye l tou. Li pale nan radyo l di yo dèyè l pou yo touye l. E ke se Se a kouvè l mete tèt li ki fè ke li pa bay. Kite m, nou konnen fòk yo fè preparasyon la, kite m, kite mwen, kite m pran poz la non. N ap vini pou dezyèm pati emisyon an. Se sa nou vle.